dcpj te genyen 8 anketè k ap travay sou dosye sa a. Léon Charles fè 7 mawon. Oh, m sonje isi an. 7 mawon lan 8 la. M sonje isi an, rnddh, Pierre Espérance vini l pale de sa, ti mesye yo k ap kouri. Li te eksprime enkyetid li pa rapò a travay dcpj. Egzakteman, li soti pou l arete ti mesye yo, paske l vle fè yo ba l rapò chak jou. M al chèche emisyon sa yo wi. Non sèlman li vle fè yo ba l rapò chak jou, gen bagay li mande pou yo retire lan ankèt la. A tèl pwen ke ti mesye sa yo oblije mawon. Gen 7 lan 8 la kounye a se Ozetazini y ap viv oubyen m pa konn kote y ale. Men yo pa ann Ayiti ankò, yo te oblije pati kite peyi a. Se Léon Charles ki fè yo mawon. Gon aparèy lapolis la achte pou detekte apèl, detekte yon seri de bagay, yo kapab espyone moun. Léon Charles kenbe l. Li pa janm ba li, li ba li jis, li ba li jis an 2022. Men menm lè, menm lè Elbe ranplase l la, li pa bay li. 3, lè nèg Solaj avèk Vincent, y arete nèg sa yo sou wout la. E se Paul Mina ki te chèf lan komisarya Petyonvil. Ni Vincent, ni lòt la m ap di a. Solaj. Léon Charles antre lan biwo Paul Mena nèg yo, li fè plis ke inèdtan ap pale a 2 nèg sa yo, pa gen okenn lòt moun ki la. Li menm al di yo 3. Avan, avan magnicide lan? Wi. Non, lè nèg sa yo, y arete nèg yo sou wout. Li fè, li fè, li fè. Oh, jou, jou. Jou a menm lan, jou lannuit lan. Li fè inèdtan anndan biwo Paul Mena avèk li menm avèk 2 nèg sa yo. Plis ke inèdtan. John Joël Joseph al kache Site Solèy. Lè John Joël Joseph santi ke li pa alèz kote li a, l al kache nan Ti Gabriyèl. Lè l santi l pa alèz kote li a, l al Laplèn. Ti mesye dcpj m di nou ki mawon yo, nèg yo vin gen enfòmasyon ke John Joël Joseph, men ki kote li ye, nèg yo ap monte plan pou y al pran John Joël Joseph. Léon Charles fè John Joël Joseph mawon. Kite bagay la, lè lapolis ale, yo pa jwenn li. Li k fè John Joël Joseph mawon. E depatman Deta. Léon Charles pat gentan al tounen nan. Non, li te, li, non, li potko. Li potko. Lè John Joël, wi. Pa, oh, pa bliye depi 2 jou apre yo mete manda dèyè, avi de rechèch dèyè ni John Joël, ni madan Kòk, oh, se lòt nèg yo pale. Nèg yo te pran yo pale, epi menm kote a yo mete manda dèyè moun sa yo. Kounye a, Depatman Deta ameriken depi avril, me 2023 ap mande gouvènman Ariel la retire Léon Charles. Kòm anbasadè, yo pa vle l, yo pa vle l, retire l. Se pou, e pou lanmò Jovenel, wi. E te pou lanmò Jovenel. Wi, epi l vin chante nan entèvyou a. Dezyèmman. FBI. Jij la menm, jij la, jij Wesner Voltaire. Gon bann enfòmasyon l genyen sou Léon Charles, e m kwè se FBI ki ba li yo. Depi l ap chante lwanj FBI. Gon bann enfòmasyon, mwen l ap di jij la se sesi sela. Gon bann enfòmasyon jij la genyen sou Léon Charles, se lè dènye fwa jij la pati la. FBI ba l enfòmasyon sou Léon Charles. Kounye a la, Léon Charles ki te, ou te chèf polis, tout moun pou t arete ou pa t arete yo. Ou te konn tout moun ki te lan konplo a ou pa arete yo youn. Bagay la fin fèt Jovenel mouri. Li pa lage non Buteau. Il a été transféré. Non, li pa lage. Kiyès? Solage. Non wi e pa vre. Kounye a e transfè lè 2 kolonbyen k mouri yo. Egzekite yo egzekite yo. Se pa lan yo pa mouri lan okenn afwontman non. Kolonbyen k mouri, 3 kolonbyen k mouri Petyonvil yo. Yo pa mouri lan afwontman non. Jij, premye jij ki te sou dosye a. Paske. Lè yo fè afwontman ant Léon Charles avèk lagè sivil avèk. Lè yo fè. Dimitri a, konfwontasyon ant 3 moun sa yo. E, pa gen moun ki konn sa k fè jij la pa arete Léon Charles non. Abòne ak chanèl la epi aktive ti klòch la pou pa rate enfòmasyon nou yo. Top Info Live ap ba w bon jan enfòmasyon ke w ka fè konfyans.